Bonjou e bonswa entènòt Super Branche Reyalite m. E jodi a nou pran le privilèj pou nou e salye tout an chaken e ki branche e chanèl sa ki fè pati chanèl sa. E bi ki koz nou te sou Reyalite m jodi a se e fò rekonesan anvè moun ki fè w di byen. E m sonje te gen yon ilistrasyon e labib e lè Jezikri te geri lè 10 lepre epi te genyen 9 ki ale epi gen youn ki te retounen vin di mèsi. Sa ki te retounen vin di mèsi a se yon fason pou l te pou l montre ke l rekonesan anvè moun ki fè l byen, Jezikri te geri l e li te vin di mèsi. Men tèl è le ka pou la fami Gabriel Olizia ke manbo mouri epi e pastè Lonel e sa fam, e Dieudé e Olizia, Gabriel e sa fam, epi e mesye Pierre Alco e sa fam, yo te pran le privilèj pou yo vin remèsye legliz Nazaren Lib Dolendo ki te grandman patisipe e nan fineray madam Menavwa Gabriel Olizia. E nou remèsye egalman e la fami Chama Tabènak egalman e ki te jwe bon nesesè pou te vin e ki te patisipe grandman nan fineray e madam e Menavwa Gabriel Olizia. E nou menm e Reyalite m, chanèl Reyalite m, li pran le plezi egalman pou e nan non e fami Gabriel Olizia e Reyalite m, yo pran le privilèj, le plezi e pou yo remèsye e salye tout an chaken e ki te vrèman grandman patisipe nan fineray madam Menavwa Gabriel. So, e souvan ke pwovèb la di, e kiyè al kay ganmèl, epi ganmèl al kay kiyè. E yo di, ebyen anpil chay pa lou. Nou te kapab konprann chay la te lou, men piske fanmi lan te anpil, e pitit a pitit, pitit, frè, sè, tonton, tant, nyès, epi bon zanmi, ebyen yo te mete men ansanm, epi nou te rann chay la pli lejè. Alò, le moman è pou nou, e pou nou kapab prezante w, e remèsiman nou, e kontantman nou, felisitasyon nou, e kòman sa te ye, e nou pral montre w, e kòman, e remèsiman sa, son akèy chalere, son remèsiman ki pase de prezantasyon, e nou pa kapab esplike, eksprime kontantman nou fas avèk yon tèl inisyativ ke e tout moun te pran pou te kapab rann e kapab di w e fineray sa posib. Ebyen, e fanmi lan tris, se vre, men avèk e fòs kontantman moun ki te vini te pote solidarite ansanm avèk nou, ebyen nou te wè sa vrèman se te lajwa, se te lanmou ki t ap degaje. Ebyen, e san pli tade, nou pral montre w e kòman e sa te ye, kòman remèsiman te ye, e swiv avè nou, prete tout atansyon pou kapab wè kòman reyalite m te ye, e li te branche pou l te kapab montre w remèsiman sa e kòman l ye, e nou kapab montre w nou pa gen posiblite e pou nou ekri chak moun an patikilye, pou nou te voye mesaj bay chak moun an patikilye, rele moun chak moun an patikilye, men avèk reyalite m ki kapab ki kouvri lemond antye, ebyen m panse se le moman enpòten e pou nou montre w kòman sa te ye. Swiv avè nou. Prete atansyon. Tout moun kanpe bò madanm. Li ka parèt klè. Lapè Bondye avèk nou. Nou di Bondye mèsi paske li fè nou la maten an. Si nou ta kòmanse di mèsi, nou pap ka fin di mèsi. Nou di mèsi a tout fanmi Gabriel Olizia premyèman. Aprè sa, n ap di mèsi avèk tout pastè yo, pastè Mak, pastè Viva, pastè Da, pastè Venus, pastè Olisyen, tout dyak yo, tout moun nèt an jeneral. Sa m ta vle di maten an pou fanmi Olizia family, nou se pa nou menm sèlman ki tout fanmi an, fanmi lan anpil. Nou gen fanmi Jakòb, fanmi Tivwa, fanmi la fanmi Jakòb, Gabriel, Gabriel, la fanmi Mervelis, la fanmi Séjour, la fanmi Senflè. Actually, ban m di sa maten an, m ap di l paske gen moun ki pa konn di l deja, m ap di l. So, lè nou gen yon pwoblèm, nou menm fanmi Gabriel oubyen Olizia, kidonk nan kenpòt fanmi m sot rele la yo, nou tèt nou poze, nou frèt paske nou anpil. Paske nou menm, lè w wè nou kanpe se tankou se yon bannann k ap grandi epi nou gen yon pakèt bwa dèyè nou ki kole. Se sa k fè lè bagay la vini, li konn tris, separasyon an tris, men nou pa fè kè nou sote paske nou konnen fanmi an big, nou gwo, e yo montre nou kòman pou nou viv e nou konn kòman pou nou viv. Nou di tout moun mèsi, mèsi moun ki te sipòte nou. Moun ki pa t gen chans tou. E lè w ede yon moun, ou pa respekte moun nan ki pral ede w back, se yon lòt moun Bondye ap voye sou ou. M pèdi manman m se vre, men pastè Yves pa pèdi sè l, paske se fos kòz ènmi. Tout tan y ap pale depi m piti, m konnen pastè Yves a manman m se te bon zanmi. M pa t menm konn si se kouzen yo te ye, paske frè sè yo te ye. Wè. Lapè Bondye avèk nou. Amen. Bondye beni nou. Amen. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Bon, kòm frè Dieudonné deja pale, m pa vle di anpil bagay paske nou konnen nou trè okipe maten an. Men, konn tande granmoun yo di ke tande a wè, se de pwen. Mwen nan legliz la lontan, m poko janm wè anyen devan m paske m poko tonbe nan ka sa yo. Men, pandan m tonbe nan ka bèlmè m, m wè sa nou te konn di a, se verite. Sa vle di ke nou vle di mèsi premyèman a Bondye ki reyini nou ansanm, paske se yon gras li ye lèske nou reyini ansanm. Nou leve Chama, ki te kanpe fèm nan sitiyasyon sa a. Nou leve legliz Nazareyen Lib ki te kanpe. Nou leve fanmi, tout fanmi sa yo, m pa konn non yo, frè Dieudonné deja di yo. Men pou vous dire, mwen wè gen yon bagay yo rele inite lakay nou. An nou kenbe fèm. Kisa m vle di pa la? Tout moun ki la, si w pa gen yon legliz, si w poko afilye, afilye. Si yo pako afilye, men tout moun legliz la, yo moun legliz la, ya. Tout moun ki legliz la, ki la poko afilye, afilye. Paske nou nan bòn pozisyon. Gloire à Dieu. Afilye. Amen, amen. Sèlman gon yon bagay mwen vle di, pandan m te nan sitiyasyon bèlmè m, m wè kòman nou t ap chèche yon bagay yo rele nan yon sal pou resepsyon. Men nou wè nou te gen anpil difikilte pou nou te fè l. M ap mande chak moun ki la, mwen fè piblisite sa a, m pa janm fè l. An nou wè kòman nou va fè sal de resepsyon sa a lòt bò a. E lè n ap fè l, fò nou fè l yon fason diferan, paske nou te nan pwoblèm. Legliz, Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Amen, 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 amen. Bondye beni nou. Amen. M pa ka rete endiferan pou m pa di nou mèsi. Gloire à Dieu. Kretyen, se lè w gon pwoblèm pou w konnen ki moun k avèk ou. Nan pwoblèm nan, m santi m te boulvèse anpil, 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 anpil. Men chak jou m leve m di Bondye mèsi paske Bondye te bay mwen menm yon pitit. Mesye sa yo, Madalko nou konnen se yon moun malad li ye. Te di mesye sa yo, m pap kite m nan lonè. Mesye sa yo te kouri, yo kouri, yo kouri, yo kouri pou yo te regle zafè manman yo. Depi lè manman yo te tonbe malad, Dyene te di, Matant, si Bondye ap bay manman m lavi, depi e pou doktè, l ap jwenn lavi. Anpil moun ban nou konsèy voye manman m Ayiti, m pap voye l Ayiti. N ap kenbe l si se Sendomeng tou pou nou jwenn gerizon pou li, si l ap geri, se pou l geri. Si se Bondye k ap pran l, oke. Sa te fè m apresye l anpil, m apresye yo. Nou di Bondye mèsi ankò, anpil anpil, pou madan Lonè, m pa di pastè Lonè non, men m di pou madan Lonè, Bondye te antre nan fanmi Olivia. Kretyen, si nou pa leve pye nou, madan Lonè met pye sou tèt nou wi. Malgre nou wè fanmi nou anpil, men l pa t ban nou chans pou nou te pase. Se pa lè moun nan mouri pou di moun nan te bon. Li fè yon pakèt efò depi nan maladi. Depi w rive nan lopital la, ou gentan jwenn li nan lopital la. E pafwa lè l lwen tou, li pa ka la. Men sa k pou li a, li fè l. Nou di l mèsi, nou di mesye yo mèsi, paske nou wè yo te sansib pou paran yo. Se konsa nou envite chak moun ki gen paran w, pandan l vivan an, si w ka ede l, ede l. E pa lè l mouri, lè l fini, pou n ap fini pou yo di konsa ke moun nan te gen paran. Se pa lè l mouri an, se pandan l vivan an pou nou ede l. M konnen Manman Nèvwa pa ale avèk regrè. l al avèk kè l ouvè. Ke Bondye beni nou. Mèsi pou chak moun ki te rele nou, ki t al lakay nou, ki te voye manje, ki te sa k pa t gen chans, ki te kite vòt, Ayiti kòm isit. Mwen di nou mèsi anpil, anpil, anpil. M apresye nou nan non Jezi. Amen. Legliz Nazaréen, bonjou. Bonjou, bèlmè. Yon fwa ankò, bonjou tout frè m, sè m yo. Bonjou, bèlmè. Bon semèn. Mwen di Bondye mèsi pou favè ke l fè fanmi Olizye a. Menm jan nou wè sa pase nan Orlando a, se konsa l pase tou an Ayiti. Paske nou ini nou ansanm. E m ap di Bondye mèsi tou pou tout moun ke l fè natiralize Bonbadopolis. Ou pa gen dwa natiralize Bonbadopolis pou gen menm tanperaman. W ap chanje kanmenm. Madam Dodel. An nou apresye lè vrè valè. Apresye lè vrè valè. Vwala. Mwen di w mèsi dèske w te pran swen gran sè nou an. Nou ba w tout respè nan fanmi Olizye a. E menm nou kontinye renmen w, n ap kontinye renmen w. Neve mwen. Mwen menm ki. M kwè ke misye pa fè yon movèz chwa. Li fè yon bon chwa. Men m ap di yon bagay rapid, paske pastè Lonel. Mesye, koute sa m ap di nou. Mesye, koute sa m ap di nou. Mwen di li, m repete l, m repete l chak fwa. Lè ou gen moun bò kote w, montre l ke w renmen l. Se sa ki enpòtan. M sonje m t ap bay yon ti ilistrasyon trè rapid nan yon antèman. M kontwole 37 bouke flè. Bouke flè sa yo, yo chak ka koute 300, 400 dola. Pou yo pote al nan simityè a, yo oblije pran yon pikòp truck pou yo kapab pote, pou yo kapab pote yo ale. Moun sa a ke yo pote 37 bouke flè sa a ba li a, èske yo te ba l apresyasyon nan moman ke l te vivan an? M pa kwè sa. Show the love. Show the love. M di madanm mwen, m di pitit mwen, m di nyès mwen, neve mwen. M di yo tout zanmi m, si nou, lè m mouri, nou wè yon moun ap rantre avèk yon bouke flè vin mete bò sèkèy mwen an, n al tounen avè l. Kisa m konnen? Kisa m konnen? Kisa m konnen avèk flè a? Kisa m konnen? Show me the love while I'm alive. Merci beaucoup. Bondye beni legliz. Bondye beni w. Nou kontan pou nou la avè w maten an, se vrèman fòmidab. Nou te renmen adorasyon an. Mesye dam yo fè good job, very good job. Nou di Bondye mèsi pou talè. N ap pran yon lòt nivo nan Senyè a, amen. Nou ka wè Satan ap fè anpil ravaj patou nan lemonn, amen. M ap priye pou jèn nou yo. Satan vini pou l detwi, pou l tiye, epi l vòlè. Kisa nou menm nou dwe fè? Se rete sou jenou nou pou nou lapriyè. Amen. Nou vini la sèlman pou nou di mèsi avèk tout moun ki te patisipe, espesyalman komite legliz, pastè nou yo, avèk tout usher yo ki te fè yon travay sipèb pou te mete tout moun chita, paske nou konnen nou te gen anpil, anpil moun. Tout moun ki te bay sipò finansyè, nou vrèman, vrèman apresye w. Tout fi yo, tout gason yo ki te pote manje, ki te pote lajan, ki te pote travay, ki te pote fòs yo. Medam yo te vrèman yon ekip ki solid. Nou di Bondye mèsi pou tout dam yo ki te ba nou patisipasyon, kouraj yo, avèk lajan nan pòch yo. Nou di Bondye mèsi pou ou. Ke Bondye kapab beni w. Rete avèk lapè Bondye. Nou kriye alelouya. An nou kriye alelouya. Èske w kwè Senyè a li pa nan tonbo ankò? Kriye alelouya. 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 Èske w vle aplodi le Père, aplodi le Fils, aplodi le Saint-Esprit maten an ke la? La présence de Dieu li fò nan tanp lan pandan m ap antre, la santi la gloire de Dieu li ranpli tanp lan. Amen. Alelouya. M pa gen mo pou m eksprime mwen gratitid mwen anvè legliz Nazaréen Libre Randonnée d'Or. E legliz sa a, m ta vle chanje non li an legliz primitiv. Tèlman gen lanmou, gen lajwa lakay li. E si w wè legliz sa jan l ye a, se lanmou ki fè l konsa. Lè youn gen pwoblèm, tout moun kanpe. E se konsa legliz primitiv te ye, tout sa yo te gen yo pataje li ansanm. Youn pale lòt, epi legliz lan l ap ranpli. E nou kwè legliz sa gen pou l kraze, pou l laji plis toujou akoz de lanmou sa devèse isi. Nou vle di mèsi avèk pastè nou, pastè Marc, pastè Divra, tout pastè nou yo e ki akonpaye yo, nou di nou mèsi pou sipò nou. E la fanmi Gabriel, la fanmi Olivia, nou pa gen mo pou nou eksprime gratitid nou anvè nou. Medam yo, chapo ba. Medam yo ankò, bay medam yo yon kout lanmen pou mwen silvouplè. E prepare anpil zwit pote anba monchè legliz sa a. M di sa, sa m ap di la mwen di l nan legliz mwen tou. Legliz Nazarenyen lib. Sa k fè w konsa se paske lanmou ap devèse lakay ou. Gon bagay frè Misalko di ki trè enpòtan, li di si w poko afilye, kouri fè sa. Pye kout pran devan. Amen. E mwen di mèsi avèk Pastè Dura pou akèy ke l te ban nou. Chapo ba, e se papa nou pa lafwa. E gen anpil moun ki pa konnen sa tou. Premye fwa ke m manyen mikwo se nan lajenès legliz isi a. So nou kontribye nan siksè mwen, nan reyisit mwen. Pastè Marc, chapo ba. Mèsi pou èd. Tout pwoblèm rele w, mwen jwenn.